Men ann ale la nan demwazèl sa t sou ekran an. M pral fè yon ti pale la ak lajenès ayisyèn. Eske Stephania Noël pataje liv Stephania pou lòt, pou ti jèn parèy nou tande. Jèn sa ki sou ekran an son demwazèl, m salye Endijèn Enfo ki te premye bon men bagay sa wi. Endijèn! Mesye, Doktè Schiller di sou li m ap voye mwen wi. M pa t konnen! Doktè kenbe la, monchè, non w toujou site wi papa. E sèl e youn nan ra nèg ki kenbe pozisyon l, ki pa nan e ki kenbe malgre sitiyasyon konplike, ki kenbe la, k ap fè rezistans. Gen lòt, kòman misye rele? Sergent Louis, ke m pa tande sa fè kèk tan. Se de nèg tout kenbe karaktè yo, menm jan Mèt René Julien ke m salye. M te mèt René ekri m yon mesaj, m genlè pa janm reponn, dezole. Ok. M salye endijèn Fed, je te salue, ki te premye pataje enfòmasyon sa ak mwen. Kote ke yo di Daïka, Danaïka, Danaïka Duplan, li ta tiye tèt li swit yon diskisyon li ta genyen ak mennaj li. Bagay yo anpil. Selon enfòmasyon yo ta sanble mennaj li kite ak li, enben sou baz sa li tiye tèt li. Ok. Mentnan, gade avè m sou ekran an, demwazèl sa a, gen moun ki di se te yon jounalis, se yon ti jèn m kwè ki nan katriyèm ane, m kwè l pa nan medsin tou, yeah, m kwè sa, kidonk se yon jèn ki fin prepare. Ok. Li ekri yon lèt, se lèt sa n ap gade sou ekran, m ap li l pou nou, si w pa wè l byen. M ap li sa l kite nan lèt la. Daprè sa yo di, se li menm ki ekri l. Petèt, kondisip li ka konfime èske se ekriti l vre. Men daprè sa yo di, se lèt sa l kite, li kite mak san ladan li, epi li tiye tèt li. Li di ke manman, papa, M wè l di, m pa fin konprann sa non. Genlè m wè Fojo, men Fofo. Bon, genlè e Fofo, m pa konnen. Li di gran frè m yo, m dezole, m dezole pou sa. Se pa t sa m te janm swete, men aprè sa ki fin rive yo, m p ap ka kontinye gade nou nan je. Sa di manman l ak papa l konn ki sa k rive. M panse petèt kapab gen swivi tou o nivo de la jistis pou gen plis detay. Lè yo di jistis, se pa fòseman kè sote, a pa zanmi an la, Zamò Jordany, e dcpj tande Jordany, Zamò, tande yon moun pa vle di, men kè misye sote anpil, misye panse l ap mete l anba kòd, ebyen l poko two ta non apa. Kote w wè yo tande w lè y ap tande w ankò wi. Paske mwen m te di komisè a, ni Lafontan ni Jordany fò yo tande yo. E pa paske m konn, m di n nan move zafè non. Yo jis tande n, paske on bagay, grèf pakè ap kase chak segond. Sa sa vle di? Fò yo tande nou mesye. Yo di m dcpj, dcpj tande n misye. M pa konn sa k, gen swivi k pou fèt. Yo di m kè misye t ap sote, l panse y ap mete l anba kòd. Mesye, nou pè kòd epi n pa vle fè respè nou. Men at pwoblèm nan wi. Tande byen. Li di nan lèt la, men aprè sa k fin rive yo, m p ap ka kontinye gade nou nan je. Moun mwen te di nou m ap vin prezante nou an, deside mete fen nan relasyon m ak li. Oh. Eben, genlè gen bon timoun sou tè a ki byen leve toujou. Sa se bagay lontan l ap di la a wi. Poze sou lèt la. Eben, ou m pa bezwen, ou wè tifi a, m ap li pou ou, monchè. Ou bezwen bagay, tande byen. Bagay sa e bagay lontan l ap di la. Eben, gen bon timoun toujou, paske gon zanmi l ki di ke se yon timoun ki trè saj, li pa konn nan zafè moun, epi l p ap janm ekspoze vi prive l fasil. Gen timoun konsa vre, wi. Ou konprann? Yon timoun ki trè souriyant, ki pa renmen kòmsi pale zanmi l de vi prive l. Men sa l ban m nan ti fraz la la, se bagay timoun lontan. Donk, nan tan lontan lè m te, lè m t ap grandi, a di lè w ap koze a yon tifi, tifi pa kanpe ap pale avè w nan lari. Ou konprann sa m di w? Li di w si w bezwen pale ak mwen, Se lakay la pou ale kot paran m. Se konsa sa te ye. Men jodi a done yo chanje. E i son on tèks epi bagay, tout bagay set up. Done yo chanje. Ou wè kounye a, jenn gason pa konn ekri ankò. Mwen nan tan lontan, se te bèl ti papye santi bon pou ap chèche ti fransè. E nenpòt, lage ti fransè. Ou konprann? E sa t fè pafwa w fè vye rèv tou. E sa k pase? Men m sispann reve sa fè kèk jou. M pa fè sa ankò, m pa reve non. E kèk tan la m pa reve. E koute, paske l di ke moun mwen te di m ap vin prezante nou an, deside mete fen nan relasyon mwen ak li. Rezon yo, nou petèt p ap janm konnen yo. Men, m vle nou konnen M te viv anpil bèl moman ak li. A ebyen la ou pat bay non paske genlè paran ou potko konn bèl moman n te viv yo. Si w tap vin prezante e pa aprè bèl moman yo Danaïka. A bagay yo pa fin twò klè ti malè ki le pa fin bay jan n konprann nan. Li di ke e m te renmen l anpil tou. Li te renmen l anpil. E m pa gen kouraj rakonte nou sa m fè nan relasyon ki nan mwen ki pa onèt. Men fò w ta di nou mete n nan dout kounya. M ap sèlman di nou li te konn trete m byen e rann mwen ere. Wè la li epanye misye tou tou danje. E li misye pa konn maltrete li. E li di l pou mwen, m renmen l anpil. M panse kè misye ap dechire tou lè l ap tande bagay, lè l ap li lèt sa. M swete l jwenn bonè. Pa etonan kèk lòt fanm misye genyen, e sa k pase wi. E pou l prepare nan tout sa l ap fè. Mèsi paske nou te pran swen m depi lè m fèt a kounya. M renmen nou anpil. Viv mwen nan mond sa ap benefik pou tout moun. M pa regrèt anyen, DD, DD a siyifi Danaïka Duplan. Ok. Sa se lèt demwazèl sa kite selon sa pwòch li rapòte epi li tiye tèt li. Daprè sa yo di. Men lè m gade lèt la, m wè se yon lèt, se ta akoz yon mennaj li ki pwobableman ta, m pa konn si nèg la ta gen lòt fi sou li, ki sa k pase paske l pa bay detay nan lèt lan, sof ke li eksplike ke l te renmen misye anpil e l toujou renmen l, e l te pare pou l te vin prezante paran l misye, misye deside koupe kontak ak li, li kraze relasyon an, e li vin rann li kont fas ak kantite eksperyans bon moman l pase ak misye, li p ap ka kontinye viv nan mond sa ankò pou l ap gade paran l nan je. Danaïka ou fin mouri, se lapenn pou nan fanmi an. E lè m ap gade tèks ou an pou e sa k atire atansyon m, ou se yon timoun ki te respekte paran w. Ou se yon timoun ki te renmen fanmi w tou kòmsi w te krent yo. Sepandan, ou fè yon bagay, ou non sèlman brize tout rèv fanmi sa a te genyen, ou gaspiye tout sa yo te envesti nan ou, paske mwen bezwen ti jèn yo konprann yon bagay. Lè yon paran voye w lekòl, Jodi a se ak malerezman manman m papa m pa la men se ak fyète pou yo ta wè m manman m te kòmanse wè m malerezman sa fè 1 an deja li ale sa vle di ke se ak fyète lòske manman w papa w te envesti nan ou e yo ap gade w jodi a manman Franck Etienne ki te pran l nan yon kondisyon ke l eksplike men manman Franck se ak fyète ke l t ap gade li k ap evolye nan mond lan. E se espwa sa a paran yo genyen. Tande byen wi. Se espwa sa a paran yo genyen. Paran yo gen espwa se kòmkwa timoun yo se bwat sekrè yo ye. Yo envesti nan timoun nan pou yo al rekonpanse, pou yo al rekòlte demen. On jèn ki fin prepare, ki nan katriyèm ane fakilte, ki ap etidye, ki gen plizyè metye nan men l pou l viv. Sa di nan moman pou al kòmanse ka ede paran w akoz yon mennaj ou tiye tèt ou. Mwen estime ke l pa nòmal. Sepandan, gen plizyè rezon t kapab koz yon moun swiside l. Pa minimize kòm se yon moun ki tiye tèt li. Byen ke ou ka toujou di l yon moun ki tiye tèt li, se wè se yon ak de lachte. Men sa rive toutan. Youn nan pi gwo bagay, bon, youn nan pi gwo eleman ki responsab swisid, sitou an Ayiti, se strès. Depresyon. Gen anpil jèn k ap mache, k ap tann kilè pou yon machin frape yo nan lari a, pou yo ale. Paske nan lespri pa yo, yo pa itil anyen pou la repiblik, paske peyi a pa konn si yo egziste, pa gen moun ki konnen si yo la. Ou konprann sa vle di? Sa di gen anpil jèn malgre tout jefò ke yo fè. M t ap li yon ti nòt, gen yon jèn ki ekri. Ban m gade, gen yon zanmi te pataje l avè m pou m wè kisa misye di nan ti nòt li a. Ban m gade pou m wè, ban m gade, m te wè ti nòt misye a. Misye di ke, Wendy Pierre, men sa misye di. Misye di pwochen moun lan, pwochen moun lan kapab mwen menm. Poukisa m ap gaspiye yon souf nan yon kò ki pa itil anyen? Mwen eseye tout. Lekòl, biznis, travay nan faktori, bòlèt, jwèt paryaj, youn pa mache. Kapab se mond la, tande wi, kapab se mond sa lanati te vle m konnen ki te fè l te fè m. Men franchman m ap mande èske m gen lòt misyon ke vin konn mond sa epi l di rest in peace. Ke nanm mwen repoze an pè jou m deside libere souf mwen nan nanm mwen. Waw! Se trist. Se tris wi. Men, atansyon, gon pakèt jèn k ap reflechi menm jan an. Paske yo rann yo kont ke y ap viv nan yon peyi kote ke pèsòn pa menm konnen si yo egziste. Tout sa leta mande yo pou fè, bon, pa menm leta non, tout sa sosyete a mande pou yo fè kòm egzijans pou yo viv kòm moun, yo fè l. Anyen pa mache. Konbyen fwa yon jèn, malgre kapasite ke l genyen, li fè plizyè fakilte, epi pou l al travay yon kote yo mande l, fò l gen 5 an deksperyans. Kòman l ap fè pran 5 an eksperyans san ou pa ba l chans menm yon staj pou l fè nan yon espas? Tande byen wi. Kòman w mande yon jèn ki pral travay? Ou bezwen yon moun ki konpetan, m konprann. Men ou verifye CV l kòrèk. Omwen ba l yon chans pou l fè yon staj. Mwen menm, se sa n fè, pa egzanp, lè n t ap kreye Trip Foumi. Gen yon pakèt jèn ke nou rekrite. Nou fè yo fè yon peryòd de staj, genyen t fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, swivan kapasite yo, epi nou kenbe yo, nou kenbe sa t bon an. Sa di, ou pa menm ba li chans pou l fè yon staj epi ou mande l 5 an deksperyans. Kote l ap jwenn 5 an deksperyans sa a? Ebyen, se sa k kraze rèv yon pakèt jèn. Kounye a, lè jèn nan gade l, gade anwo l, gade anba l, pa wè anyen, li gen yon sèl bagay devan l, èske li oblije kontinye viv nan mond sa a? Paske l wè, malgre tout sa sosyete a egzije l, li fè l, men anyen pa mache pou li, li vin wè ke viv nan mond sa a, sa pa vle di anyen. Li mete fen ak vi l. Malerezman. Donk strès, depresyon. Gon nèg ki di sida, bon, jodi a la, gen plizyè fason ou ka jere sa, si w gen posibilite. Sepandan, tout sa li antre nan kad strès la. Paske lè w ap gade w wè w jenn gason nan yon katye, kounye a menm yon ti mennaj ou pa ka genyen, yo tout se madan bandi, paske w pa gen kòb pou ba yo. Ou pa gen yon pyas. Ou leve maten men yon ti gout kafe w pa ka pran. Epi vant ou ap mande w règleman. Epi w pa deside al vòlò. A m pap ba w manti, w ap reflechi wi. Èske w ka lage tèt ou nan lanmè? Èske w ka al jwenn yon machin rantre sou ou nan lari an? Èske w ka pran yon kòd ou pann tèt ou? W ap reflechi a yon pakèt bagay. M ap sèlman di nou, chè jèn, jan pwofesè Franck Etienne te di l yè, pa mete bagay negatif nan lespri nou. Pa dekouraje paske n ap viv moman difisil. Pa gen pèsòn ki pa konnen de moman difisil nan vi yo. Wi, men fòk ou aprann reziste. E fòk ou plis kreyatif tou. Anpil fwa gen de jèn ki deside swiside ki tiye tèt li, se paske li te gen yon sipò ekonomik, li te gen yon sipò finansye, li te gen yon bra finansye ki deside pa sipòte l ankò. Nan lespri pa l lavi l fini. E pa vre. Chak sa w pase, ou wè chak ou fin li yon paj, ou vire paj la w al nan yon lòt paj. Next step. Paske lavi a se sa l ye. Ou kòmanse anba, w ap monte s on echèl, s on eskalye. Pran tan w, pran san w, pa presipite ak lavi. Pa presipite ak lavi. Reginald Cangé, misye di sa nan Player and Demi. Misye di, wè, youn nan bagay ki ban n plis pwoblèm nan bagay la, se bagay Boni a. Yon bagay Catherine, Catherine, Catherine. Moun yo la! Si moun nan ale jodi a, pa tiye tèt ou. W ap jwenn yon lòt moun ki pi bèl, pi anfòm, pi byen kanpe. On nèg kite w jodi a la, w ap jwenn yon bon nèg k ap fè yon vye rèv pou ou, epi lapè. Ah ah Mezanmi Kounya wal touye tèt ou, ou pèdi ou gaspiye, paran w gaspiye e gen anpil moun ki ka di ke ou pat renmen paran w vre. Paske ou pa ka renmen yon nèg plis ke paran w ki pase plis tout tan lap pase mizè avè w, alòske nèg la gen dwa l menm se ti bras pa l lap fè nan lari a epi l lage pye l. Non, omwen si n te gentan marye, n gen timoun etc. Se yon lòt detay. Se pa kapab yon mennaj pou al tiye tèt ou paske li kite w. Menm si l te fè, bon menm si se li menm ki te debouche kola a. Gen sa tou wi. Gen sa men andeyò papa gen nèg ki mouri pou sa sèlman. Gen nèg papa t mouri pou sa. Gen paran t pa nan griyen dan. W al debouche kola epi w lage pye w. Y ap manje w wi. Oh! Bagay pa ti bagay piti non. E men m panse ke lajenès fò nou pran responsabilite nou. Se vre ke sitiyasyon yo konplike, men pa panse mal pou tèt nou. Depresyon nan peyi sa a, strès nan peyi sa a, sitiyasyon ekonomik nan peyi a, kapab fè n panse yon pakèt bagay negatif. Men m ba w garanti, pito w pran yon grenn sèl ou met anba lang ou reziste, epi w rete ak diyite, m ba w garanti kontinye kwè, fè bon rèv, pa vye rèv, fè bon rèv, e rèv ou gen pou l reyalize. M dezole pou sa k rive Danaïka, men gen anpil lòt jèn ki gen menm, ki fè menm bagay la ke n pa konnen nan peyi a, ki kontinye ap fè l. Konsèy mwen pou yo, pa tiye tèt nou paske n ap viv moman difisil. Moman yo se pou yon peryòd yo ye. Son, son, bon, wè, move moman yo, pran yo jisteman kòm si yo te dous, jan l di nan Bib la. Epi, rete pozitif, kontinye vanse. Si m te pè kritik nèg t ap ban mwen sou rezo, m pa t ap la jodi a nan nivo sa a. Sa vle di kisa? An 2019, lè m te demare, moun, gen moun ki pa, ki t ap minimize travay nou. Jodi a, Trip Foumi Enfo vin yon medya de re, youn nan gwo medya nan peyi a, medya an liy. Emisyon Ti Koze ak TT, li vin yon referans e s on verite. Ke l te nan medya tradisyonèl, ke l te sou rezo sosyal. Sa vle di ke m pa dekouraje. Si w wè m pran frap, zilyet m pa tonbe, se paske m s on nèg de kouraj. Sa di pa kite mizè, move lavi fè n panse bagay negatif. Kwè nan tèt nou, rete pozitif, pèsevere. M kwè ke rèv nou gen pou l reyalize. E pa bliye sa, jan Jabas di l, se ou menm ki pou trase wout siksè w.